E li m rele engulfing bar la. Men, li sa. E li k rele engulfing bar avalman. Li se konfigirasyon doub. Sa vle di ke konfigirasyon doub, se paske de bouji fòme l. Menm diferan de lòt bouji la ki se yon sèl bouji, an. Sa se konfigirasyon doub, se de bouji ki fòme l. Yon pi piti avèk yon gwo. Men se dezyèm nan k ap detèmine sikolojik kache dèyè chandelye a. Ke dezyèm nan wouj, ebyen, sa l pwojte, li pwojte ke vandè yo, achtè yo la te gen kontwòl mache a, e se vandè yo ki gen kontwòl li kounye a, ki li pral fè sa k rele fè mache a fè reversal. Pa gen yon retounman de tandans. Yon fwa ke w wè l fòme, ou p ap antre nan pozisyon w ap tann konfimasyon. Se twazyèm bouji. Lè twazyèm bouji an, nivo de kloti li dwe siperyè pa rapò a, avèk dezyèm bouji an, ki se sa. Nivo de kloti sa, se te la. Ebyen, nivo de kloti sa, se la. Depi l depase, ou ka antre an pozisyon. Men, sou time frame 4 è, lè yon avalman, li vrèman enpòtan. Ya, m ap swiv, wi. Hein? Ou di yon bagay, m pa tande sa w di a. M la, m ap swiv ou. Ah wi, wi. Nan time frame 4 è, ekstrèmeman, toutotan time frame nan pi wo, pi gwo, li plis respekte nan avalman. E depi w wè avalman sa, yon avalman besyè. Donk depi w wè l, se ke mache a, li pral fè retounman de tandans. Aprè la, la petite bougie bleue vous montre que les investisseurs ne sont pas emballés pour propulser le cours à la hausse lors des prochaines séances. Et suivante, la grande bougie rouge qui la suit confirme cette hypothèse, englobe la petite bougie bleue avec des volumes conséquents. Et du coup, pour valider et définitivement l'avalement baissier, vous devez attendre une ou deux bougies rouges avec des niveaux de clôture inférieurs avant de vendre à découvert ou short. Ki se sèl. Jan m eksplike w li la. La se grafik la. Se avalman besyè la ki la. Besyè a ki la. Men, depi w wè l, se ke mache a li pral fè retounman. La, achtè yo gen kontwòl mache a, ou wè l. Epi, yon dezyèm bouji fòme aprè l, donk ou antre an pozisyon. Epi, ou wè mache a bese vre. Li bese, li bese, li fè enpilsyon, koreksyon, jiskaske l rive nan zòn sa. Dènye ba l rive la nan mache. Sa se wòl avalman li. Depi w wè l pou ka idantifye potansyèl direksyon mache a. Men si gen avalman besye, gen avalman osye tou. Sa k pral detèmine osye a, se dezyèm bouji a. Nan besye a, se te dezyèm bouji a ki te wouj la, nou jwenn dezyèm bouji a ble. La, l plase nan bottom yon trend. La, lòt la te plase nan top yon trend, la l plase nan bottom yon trend. La, depi w wè l plase nan bottom yon trend, sa se yon avalman osye, mache a li menm, li pral monte. Epi efektivman, mache a li menm, li monte. Men sa se, donk, dezyèm bouji a se sa yo rele konfimasyon. Nivo de kloti li pi wo ke sa. Donk, la ou ka antre nan pozisyon a lacha. La nou gen sou grafik la, avalman osye a, men ni, sou grafik la. Li fòme, mache a li menm monte, monte, enpilsyon, koreksyon, ensi de swit. Sa se li rive nan nivo sa la. Donk, mache a ekstrèmeman monte. La se wòl avalman e besye e osye. Eksplikasyon yo. Yon lòt bouji ankò ki sanble avalman, anpil moun toujou konfonn li, ki se arami. Arami an li menm, m te ka di se opoze de avalman. Diferans ki gen arami an li menm, nan avalman, se te yon ti bouji, avèk yon gran bouji ki vin aprè l. Ebyen, arami an se yon ti bouji, epi se yon gran bouji avan, epi yon ti bouji vin aprè l. Se sa, se arami. Tout comme l'avalement, le harami est composé de deux bougies, parce que c'est une configuration double. À la seule différence que c'est une grande bougie qui est suivie d'une petite bougie. Et quel que soit le mouvement du marché, il doit être composé de deux bougies de couleurs différentes. Le harami haussier se forme suit un mouvement baissier important. En général, il vous indique que la baisse de l'action arrive à sa fin. Cela confirme sur vos écrans, vous avez de fortes chances d'assister à un retournement haussier de l'action. De point de vue graphique, vous le remarquerez par une grande bougie rouge qui englobe totalement la petite bougie bleue. Donk, nou pral wè fòm nan la, fòm avalman an. E pa avalman non, arami an. Ou wè sa yon gran bouji, e sa yon ti bouji. Men dezyèm bouji an ki toujou, dezyèm bouji an ki toujou ba w sikolojik kache dèyè chandelier a. La, nou gon bouji osyè. Li menm, depi l te wouj, li t ap yon bouji besyè, li parèt avan gran bouji an, donk li reflete ke mache a pral monte. La, achtè, vandè yo pèdi kontwòl, se achtè yo pral pran kontwòl mache. Sa se pou arami osyè. Sa la se nan bòdò yon trend. Ou tann nivo de kloti la siperyè pa rapò a sa, donk li konfime yo ka antre an pozisyon. Si gen avalman osyè, gen avalman, si gen arami osye, gen arami besye. La, n ap wè l, men, se gran bouji a k parèt, men, tèm bouji a wouj, ki se sikolojik kache dèyè chandelier a, ki se vandè yo pran kontwòl. Men pou vandè yo pran kontwòl, ou pral gen yon twazyèm bouji ki pral fòme aprè l. Men twazyèm bouji an, men twazyèm bouji sa, le pli souvan, yo renmen fè sa k rele fos breakout. Lè nou di fos breakout, lè l fòme, w ap wè l kòmanse ap moute anvan. Li pa tou, sa raman, ou konn wè l tou desann, san l pa moute anlè. Men pafwa ou konn wè anvan l desann, li moute, li an vè la. Li moute, li moute, li moute, epi li rive nan menm nivo avèk sa, bouji dezyèm nan. Konsa tou, li konn rive nan menm nivo avèk sa. Si ke ou ta remake, ou jwenn yon arami sou makèt la, ou jwenn yon arami sou makèt la, epi ou wè twazyèm bouji ki vin aprè l la, ki se sa, ou wè li pa desann, epi ou wè l kontinye ap moute, li moute, li moute, lè l rive nan nivo de kloti sa, li ta dwe desann, nan menm nivo a sa. Ou wè l pa desann, li kontinye moute toujou, si li rive nan nivo de kloti sa, li ta dwe desann. Ki sa se yon arami besye, mache a dwe bese. Depi l rive nan nivo sa, ou wè l pa desann toujou, ou wè l kite l, l ap moute plis, ou pa bezwen pran pozisyon sell la ankò. Sa vle di makèt la gen, makèt la yo trak li, manevre l. Analiz la pa respekte, pa respekte. Men sou time frame ki pi ba yo, sa ka rive ou jwenn chandelier sa pa respekte. Men depi sou 4 è, ou sou 1 è ou sou daily, yo ekstrèmeman respekte. Avèk gwo time frame ki pi wo, ekstrèmeman respekte. Time frame. Lè sa fè depi w ap trade sou 4 è avèk 1 è, se meyè time frame, 4 è avèk 1 è pou trade sou mache Forex la. Si pwofil ou pa scalper. Konprann? Depi ke depase dènye sa ki se la kote l fè fèmti lan, li depase l, li moute plis toujou, donk li pa konfime. Pou l konfime, fò ke li fè, li moute epi li fè breakout, li fè yon fos breakout, apre sa li desann. Epi nivo de kloti la ki se la, li siperyè pa rapò a sa, donk mache a pral desann. Sa se esplikasyon apwopo de arami besye. Apre sa, nou gen la penetrant baissière. Se de chandelier toujou, se konfigirasyon doub. E li se konfigirasyon de retournement à la baisse. E pou sa, se yon penetrant baissière. Men kòman l fòme? Se de bouji, men lòt ki vin apre la, nivo de kloti li siperyè pa rapò, nivo douvèti li di siperyè pa rapò avèk premye ki fòme apre la. Men, sa k pral detèmine ki penetrant li ye, se dezyèm bouji ki vin apre la. Sa ki vin apre la, ki se yon bouji besyè. La, nou di sa se yon penetrant besyè. Penetrant fòme konsa, jan w wè sa ye. Konsa li. Penetrant besyè. Depi w wè l, w ap wè mache a kòmanse moute, epi sa fòme, epi sa moute pi wo, epi l fè mèch, epi la ou pral wè ke lòt bouji pral fòme. Donk, se yon penetrant besyè. Depi w wè penetrant besyè lan, se wouj, dezyèm bouji a mache a li menm. Sikolojik kache dèyè chandelier a, se vandè yo pral pran kontwòl mache a. Nou pral wè. Sa se penetrant osyè la li menm. Dezyèm bouji a li menm li ble. Li kapab vè, sa depan jan w met grafik ou a tou. Koulè w mete a. Si moun nan mete wouj pou besyè, ble pou osyè, l ap ble. Men si moun nan mete wouj pou besyè epi vè pou osyè, l ap vè. Dezyèm bouji a pral detèmine ki fòs oubyen ki sikolojik kache dèyè chandelier a. La nou gen penetrant osyè la. Depi l fòme la, mache a t ap desann epi li fòme nan pwent la. Donk, la, nou pral wè ke mache a li menm, li pral moute, achtè yo pral pran kontwòl. Se menm sinyal yo prèske reflete avèk arami yo, avèk avalman yo. E menm siy yo, yo reflete. Kounya la, nou pral genyen chandelier konfigirasyon trip, oubyen menm kwadrip. La nou fin kite konfigirasyon doub yo. La nou gen yon estrikti de kat bouji. Souvent, lorsque vous voyez sur vos écrans, elle apparaît souvent après un creux ou sommet de marché ou en cours d'une tendance. La ligne de séparation. Se de bouji ki fòme epi nou gen yon bouji baissière, sa e de bouji haussière, nou gen yon bouji baissière la, youn la, epi la nou gen yon ligne de séparation ki separe de bouji. Men ou pa p wè ligne de séparation sou grafik la. E ou kap wè, ligne de séparation, niveau d'ouverture la, plase sou nivo d'ouverture yo plase e menm kote. Niveau d'ouverture bouji haussière sa se la, li klotire la, ebyen niveau d'ouverture bouji baissière la se la, li klotire la. W ap wè tout niveau d'ouverture yo sou menm liy. La nou di sa se yon ligne de séparation li, se li nimewo 14 la. Men, de bouji ki anba w ap wè wouj. Enben, sa se yon ligne de séparation baissière. Donk, mache a li menm, li pral bese. Apre sa, nou gen la ligne de poussée. Se sa, lòt chandelier tou. Nou gen yon chandelier, yon bouji haussière, yon bouji baissière. N ap wè, bouji haussière la pi wo pa rapò avèk bouji haussière la. Se sa fè, nou ka retrasman liy nan. Lè n fè retrasman liy, pa egzanp, lè n wè pwen kote ke bouji baissière la kòmanse a, li pase nan mitan bouji haussière la. La nou di ke sa se fòs vandè yo. Sa k fè m di fòs vandè yo, e dezyèm bouji a k ap detèmine, paske l wouj. Depi w wè sa, se ke mache a li menm, li prale bese. Apre sa, nou gen la ligne de poussée sa, sa yon lòt ligne de poussée ankò. W ap wè la, se yon bouji baissière, la se yon bouji haussière. Ligne de, w ap wè kote bouji baissière la ouvè a, kòmanse a, pwen an nan mitan, li ka tabli o milye bouji baissière la. La nou di, la fòs vandè yo, vandè yo pral pran kontwòl mache a. Fòs vandè yo e li priyoritè nan moman. Apre sa, la nou nan konfigirasyon trip toujou. Nou pral wè l'étoile du soir, l'étoile du matin, anpil lòt chandelier toujou. Yo di kon, d'après des études américaines, figurez-vous que la configuration à trois bougies possède les meilleurs pourcentages de réussite. Puis sont très puissantes en termes de sentiment de marché. Nou pral wè les étoiles. Les étoiles sont composées de trois bougies. La première et la troisième ont un grand corps de couleurs différentes. La deuxième, qu'on appellera l'étoile, est le sommet de la suite. Des gaps pouvant se former. Un entre la première bougie et la seconde et un autre entre la seconde et la troisième. Il existe deux types d'étoiles à connaître, l'étoile du matin et l'étoile du soir. L'étoile du soir prend forme suite à un mouvement haussier. En général, il indique le retournement baissier de l'action. Au niveau graphique, elle est composée par un premier gap entre la grande bougie bleue ou bien vert, bleu ou rouge, et un deuxième entre l'étoile et la grande bougie rouge. La nou al wè. Ban m monte. La nou gen étoile du soir. N ap wè sa se yon bouji haussière. Men n ap wè gon gran ligne de séparation, gran, gran e pouse. La w ap wè la, yo pa pre menm. Se sa k rele gap la. Ou wè tout espas ki antre yo. Zòn sa rele zòn de gap. Donk, apre sa, w ap wè bouji baissière la, li menm, li travèse gap la. Epi sa vin parèt. La, se étoile du matin. Étoile du matin an, li reflete sinyal a la vente. Sa vle di la, mache a li menm, pral gen sa k rele sell. Vandè yo pral pran kontwòl mache. Paske w ap wè la, gen de bouji wouj. Si gen étoile du soir, gen étoile du matin. Sa étoile du soir la sou grafik la, men kote l fèt. Epi efektivman, mache a li menm, li bese. La w ap wè tout sinyal. Si n ap obsève grafik la byen, n ap wè gen plizyè chandelier la. N ap obsève la, se yon étoile du soir. Sa nou endike l la. Sa se yon lòt étoile du soir ankò. Bon, mache a toujou bese. E apre sa, m ap wè si lòt, ok, sa se yon harami baissier. Sa se yon harami baissier. Mache a bese vre. Depi w konn chandelier yo byen, w ap wè tout sikolojik kache dèyè Chandelier yo pou konn ki pozisyon pou pran sou mache. Kounye a, ban m desann. Men etwal di maten an, w ap wè l opoze de etwal di swa la. La se gap la ki genyen tou, men w ap wè de bouji wosè vin apre nan swit la. La se etwal di maten. La, konfime ke achtè yo pral pran kontwòl mache. Sa se, depi w wè etwal di maten an, donk, w ap reflechi pou e achte, a lacha. Se buy. Gen BB abandone, ki fè pati de konfigirasyon tout yo toujou. E gen de BB abandone, gen BB abandone osye, gen BB abandone besyè. Sa fè yo rele BB abandone, se paske nou gen 3 bouji, men n ap wè nou kite yon lòt, yon doji. Sa se yon doji li ye. Nou kite yon doji dèyè nèt. E doji sa ki reprezante BB a. Sa se papa a e manman. Donk sa se BB a. Yo menm, yo ale kite l. Yo devan nèt. Epi yo kite li menm ti doji a ki prèske pa gen kò a. Sa k fè l doji paske l prèske pa gen kò. Epi, li menm, se li BB a, wi, se BB a. Sa fè yo menm, manman papa ale kite yo, yo rele sa BB abandone konfigirasyon sa, konfigirasyon trip sa. Sa k pral detèmine ki sinyal li ye, se sa. Donk, sa k vin apre la, se yon bouji. Sa vle di, gon kou besyè ki vin fèt la, epi sa BB abandone a fòme. Donk la, nou gen achtè yo pral pran kontwòl mache. Li reflete sinyal dacha lè w wè l sou grafik. Sa se BB abandone osye. Kounye a nou pral nan BB abandone besye opoze a. Men BB a toujou la, manman a papa a. Donk la, se sa k pral detèmine ki sikolojik ki kache dèyè. Se vandè yo. Depi w wè l, se ke mache a li menm, li pral fè revès la, li pral bese. Apre sa, nou gen les trois soldats bleus. Se twa bouji, siksesivman, nivo de kloti yo avèk nivo douvèti yo siperyè pa rapò a lòt. La nou gen nivo douvèti, kloti, nivo douvèti, kloti. Twa bouji sa yo, nivo de kloti yo avèk nivo douvèti yo siperyè pa rapò a lòt. Donk sa se, yo de menm koulè. Sa yo ka twa bouji vè, si grafik an vè yo ye. Yo reflete sinyal ke mache a li menm, l ap kontinye monte. Sa yo toujou plase nan yon kou de tandans. Li ka pase nan kou de tandans osyè. Apre sa, nou genyen les trois corbeaux rouges. Yo rele sa yo kòbo, lòt la yo rele sòlda. Twa bouji, nivo de kloti a, nivo de fèmti yo, nivo douvèti yo di, yo siperyè pa rapò a lòt. Pou wè l, se ke ap gen kontinyasyon tandans besyè la. Mache. Apre sa, nou fini, nou wè 19 chandelye yo, ki vrèman enpòtan. Kounye a, sa ou pral fè ou menm, se aprann metrize chandelye sa yo, aprann konnen yo, aprann obsève yo sou grafik la, li dokiman tou, ki sinyal yo reflete, lè sa ou pral alèz. Ou ka fè, non sèlman nou wè analiz teknik, nou wè rezistans, nou wè sipò, nou wè figi chatis yo, epi nou wè chandelye yo. Yo ka pèmèt ou fè yon bon analiz e pou trade sou mache Forex la. Avèk tout PDF yo, li yo byen, pou nou ka konprann ki, lè n ap fè analiz ki sikolojik kache dèyè mache. Kounye a la, m pral moute sou TradingView pou m ale e idantifye e chandelye japonè pou n ka wè kòman yo respekte sou time frame yo, si n ap fè analiz. Bon, m moute sou TradingView, m ka afiche l. Nèt la yon ti jan lan, sa fè l poko ka afiche. Ap tann. Ok. Men TradingView. La, nou pral wè, si n ta fè analiz, selon chandelier japonè yo, selon sipò rezistans yo, èske analiz nou yo ta, èske nou t ap byen antre sou mache a, èske nou t ap pase sou mache a? La, mwen genyen, bon, mwen ale grafik la, mwen sou dola ameriken fas o yen japonè, ki se USD JPY, USD JPY. La, m pral chèche obsève e chandelier ke m te wè nan dokiman an, pou m wè ki sinyal yo reflete. La, ban m wè. Ok, la mwen gen yon chandelier japonè nan youn te wè. M pa konn si ou wè ki chandelier li ye. Sa, de konfigirasyon de biye, de bouji. Sa avèk sa. M pa konn si ou wè ki chandelier li ye. Èske ou ka di m ki chandelier sa ye? Sa, bouji vè sa avèk bouji wouj sa. Ki sinyal li reflete? Alo, m pa tande w non. M pa konn si mikwo a fèmen. Ok. Ou la? Wi, m la, wi. M te poze w kesyon la, m te di w, chandelier ou wè. Oh, avè m ou t ap pale, m panse gen yon lòt moun w ap pale, wi. Ah non, avè w, m t ap di w, ki chandelier ki la e ki sinyal ki reflete. La. W ap pale bouji sa, e bouji vè sa, bouji wouj, enhen. Tandans besyè. Wi, sa yon tandans besyè, men, pa egzanp, sa potko fèt, ou te gentan remake chandelier a, ki pozisyon ke ta pral pran sou mache a la, nan espas la la. Men sa potko fèt non. Mwen te gentan wè chandelier, de konfigrasyon doub sa, de chandelier sa yo parèt. E ki pozisyon ke ou t ap pran sou mache a la? Tandans pou vann. Ou t ap vann. E sa k fè ou t ap vann? Paske tou lè de sa yo se kòmsi m ta di w se yon sinyal ke mache a li menm li pral bese. Wi, wi. E li gon non, wi, li gon non nan PDF la, li rele avalman. Oh, ok, ok. Depi ou kòmanse li PDF la, ou kòmanse abitye avè l. Ou ka li PDF la epi al li vale ti piti a. Ya, li vale ti piti a. Li rele avalman, men li se yon avalman besye. Wi, wi, m wè sa, m wè sa. Sa k fè l se yon avalman besye, se paske sa k vin aprè l la, se yon bouji besyè. Ok. Sa, li wouj. Wi. Kounya, depi w wè l, epi w ap tann twazyèm bouji a ki se sa, li k jwe wòl konfimasyon. Ou konprann? Avan ke w antre nan pozisyon an. Ya. Kounya, si w te antre nan pozisyon an la, ou wè jis kote mache a rive? Rive jis la menm. Mache a vrèman desann. Sa vle di ou t ap klotire an bon pwofi sou mache a. Ou t ap pran plizyè pwofi si, bon, mwen, sou inè mye, ou t ap klotire an bon pwofi sou mache a. Pou wè sèlman. Pou te ka idantifye. Ok. Ok. Kounya la, so, lè w a, mwen pale. Ou pa gen lòt zanmi an pa la aswè a? Li te kòmanse t ap, li te kòmanse ap swiv ou, kounya koneksyon l pèdi. Oh, ok. Entènèt li pa twò bon. Oh, ok. Sa vle di nan ka sa, nan ka sa w ap pale de Forex la. So, ou gen dwa kite pozisyon an open as long as osi lontan ke posib. Wi, ou ka, depi l poko rive nan stop loss. Pa egzanp, si m te pran pozisyon la, ki kote ou menm ou t ap plase stop, take profit w la? Si m te pran l la? Wi, pa egzanp, m te antre la sou mache a la, ki kote ou t ap plase take profit w la? Sa vle di, lè w plase take profit an, se yon kote ou mete yon pri, ou mete yon barèm, depi pri a, depi mache a rive nan zòn sa, pozisyon ap tou klotire otomatikman pou kò l. Li kanpe pou kont li? Wi. Kounya la, m te di ke lè w ap plase take profit a, plase l kote ki gen rezistans yo. Avèk avèk sipò. Ou konprann? Tankou liy ble sa? Wi, la gon rezistans tou. Ou te ka pase l la, men ou te ka pase l ba toujou, ou te ka pase l la. Paske la, ou wè mache a te rive la, li moute. La, sa vle di la gon zòn de sipò li ye. Rezistans. La gon zòn de sipò li ye. Oh, ok. Ou ta pase l nan la. Lè ou plase l la, sa ou pral mete sou MT4 ou, take profit a se pri a ou wè k la. Ou pa wè pri a la. A dwat. 137 504 la? Wi. Ou pral plase l sou MT4 ou kòm take profit. Nenpòt kote ou pozisyone kisè a, l ap ba w pri a. Ou wè m te poze l la, ou wè kote l ban m, ou wè li ban m pri a. Sa vle di si m ap pase l nan zòn sa, men pri a. 137 448. Ok. Sa se li w ap mete kòm take profit. Kounya, si w gen yon take profit, ki se yon kote ke depi mache a rive la pou klotire an pwofi, men e si mache a pa ta, direksyon m pran pa ta rive la. Li pa fè direksyon vre, li fè direksyon opoze a. Pa egzanp, la moute. Fò m mete yon stop loss. Ya, fò m mete stop loss. Sa vle di pou minimize pèt mwen, pou m pa pèdi tout ki sou kont mwen, pou m limite trade la. M te ka, m pran pozisyon la, m di konsa m pral mete stop loss. M te ka mete stop loss la nan dènye pwent bouji sa. Ou wo konsa? Hein? Ou wo konsa? Ou t ap mete l wo konsa lan dènye Eh wi. Eh, ou ka mete l la tou, ou ka mete l la. Men, sa k fè m mete l pi wo, mache a konn pral desann vre, men anvan l desann, li fè yon ti moute anvan. Lè l fè yon ti moute, lè l pre, li ka frape stop loss ou a. Ou konprann sa m di w la? Menm jan l parèt la, li desann, apre sa l fè yon ti monte pou l desann pi mal ankò. Pa egzanp, imajine w te pran pozisyon w la. Ou te pran l la, epi anvan l desann, li fè yon ti moute. Ou te met stop loss ou a nan zòn sa la, l tou frape l. Ya, pou l pa rive a stop loss la, ok. L ap rive a stop loss la. Men si m mete l, men piske ou pa konn, piske ou pa konn si e la l ap rive pou l rebese, ou mete l pi wo toujou. Nenpòt sèl kote l ta rive pou pa frape. Men, pa bliye, ou ka fin pran pozisyon an, ou te met stop loss ou a la, pou wè mache a konsa ap desann, deplase stop loss ou a. Ou konprann? Ou ka fè sa, li pèmèt, Forex la pèmèt ou fè sa? Wi, li pèmèt ou fè sa. Ou al mete l pi pre toujou. Ou al mete l pi ba. Ou ka modifye l. Yeah. Ou mete l pi ba pou si l ta moute pou pa pèdi twòp. Ou konprann? Ok. A se si w ap swiv trade la epi ou wè kòman l ap mache. Wi, ou wè l ap desann vre, ou deplase stop loss. Ou konprann? Men, sa k fè lè w fèk antre, ou pa kouri mete l pre, si l ta teke pri an, apre sa w a deplase l. Ou konprann sa m di w la? Lè w fèk antre, ou pa mete stop loss la? Lè w fèk antre, ou pa mete l pre. Konprann? Ou pa mete l pre pou. Paske ou pa konn si mache a va fè yon ti moutan, wi. Apre sa, ou ka reyal chanje l, ou mete l pi pre pou ka minimize pèt ou a, ou konprann? Ok. Kounya la, e sa se kòman pou antre nan trade de tout sa. Pa egzanp la, m te pale de chandelier japonè. La, ou wè, la ou wè, pa egzanp, sa poko fòme. Sa poko fòme, epi ou wè 3 bouji sa yo. Ki sinyal, pozisyon t ap pase pran la, pandan ou wè 3 bouji sa yo. Se yon konfigirasyon trip. Sa yon premye, sa yon dezyèm, sa yon twazyèm. Ay sa nou sot wè talè a la, wi. Wi, sa se bebe abandone a. Se pa e pitit la, e manman, papa, donk yo devan, yo kite pitit la dèyè. Donk sa se yon bebe abandone besye. Ou konprann? Kounya depi ou wè. Sa pa gen gap la ladan l non? Gap. Etwal, non, yo pa gen gap. Etwal di maten, etwal di swa la gen gap. Ki gen gap, ok. Kounya, lè ou wè l, ou panse avèk yon sèl. Ou konprann? Kounya la, men twazyèm bouji, yo ko wè l konfimasyon an. Li konfime an. Epi, ou wè mache a. Ou wè jis kote l bese. Li desann nèt ale. Sa desann nèt ale. Depi ou ka idantifye chandelier yo, ou ka idantifye figi chatis yo, zòn rezistans avèk sipò yo, w ap byen trade. W ap byen trade avèk nan forex la. Wi, w ap byen trade nan forex la. Ou konprann? Kounya la, e, ann idantifye ki opòtinite ki sou mache a toujou. Ok. La, ou yon konfigirasyon. Èske pousantaj. M ap pale. Èske pousantaj chandelier a ba ou pou sa l di w la se vre? Èske li a 80, 90% ke mache a ba w direksyon an ke chandelier a Non, fè sinyal la? Sa pral depan. E sa fè, se konfimasyon pral ba w pou antre. Bon, depi konfigirasyon pa, konfimasyon, bouji ka pral konfime w la pa konfime w, ou pa antre. Ou pa antre, ok. Ou pa antre. Egzanp, la m bebe abandone, en besye. Kounya la, twazyèm bouji a, ta dwe bese. Nivo douvèti li, sa se la, e kloti li fèt la. Li ta dwe siperyè pa rapò a sa, wi. La l siperyè. E si l pa ta siperyè, epi li moute depase chandelye a ki fòme la, la l pa konfime, m p ap antre. Nou p ap antre. M p ap antre. Fè toujou 33èm yo avan antre. Ok. Pi itilize time frame 1 è avèk 4 è. Trade. Itilize ki sa? Time frame 1 è avèk 4 è. Oh, 1 è avèk 4 è pi konfòtab nan Forex sa? Wi, yo pi konfòtab nan analiz yo, nan analiz chandelye, figi chatis, rezistans yo a sipò. Konprann? Ok. La m sou 1 è la, la m sou 1 è. Ou wè, sou 1 è la, ou pa wè tout chandelye ou wè la, yo tout respekte. Ou wè, m wè bebe a l bese vre. M wè avalman l bese vre. Konprann? Èske sa respekte tou lan binary option? Lè w gen binary option nan, binary option nan, se yon, se radou, yon mache vre, y ap manevre serye. Y ap manevre serye. Oh, ok. Li pi, binary option pi riske ke Forex. 1 è 4 è a pa vrèman respekte nan binary. Non, nan binary yo plis trade avèk time frame ki pi ba yo, pa egzanp, 5 minit, 15 minit, bagay sa yo. Men binary option, y ap manevre market la twòp. Sa vle di li riske anpil. Wi, wi. Yo plis gen chans fè w pèdi ke analiz teknik yo pa vrèman respekte. Sa m ap di w la pa vrèman respekte nan binary. Egzakteman, egzakteman. E sa fè, majorite trader nan mond lan pa trade binary option. Yo rayi l. Gen anpil trader ki rayi binary option. Depi w pale de binary, yo pa santi yo byen. Ou konprann? Men, gen moun ki metrize binary, menm si w wè li se yon mache manevrab. Gen moun ki metrize l, gen moun ki trade. Gen moun ki fè kòb ladan l. Wi, gen moun ki fè bon kòb ladan l. Men, pi gran mache finansye nan mond lan se Forex. Pa gen asòti de la. E li k mwen riske tou. Se li moun fè milyon tou, ou konprann? Moun milyonè ladan, fè bon kòb ladan tou. Paske li plis gen etid, fè l plis. Yon mache ou ka analize byen. Wi, li respekte. Kòmsi yo pa ka manevre l menm jan avèk binary a. Wi. W ap wè, binary option nan, tanzantan, market binary option nan, se le maten sèlman yo pase l nan real market la. Sa vle di, yo mete l menm jan ak Forex. Apre sa, yo fè afè pa yo. Yo fè plis tan nan market manevrab la ke market reyèl la. Aprè, pifò tan e OTC li ye. Exactly. Lè w fè yon analiz konsa sou OTC, li p ap respekte vrèman vre. Exactement. Li ka minim pou l respekte, men. Wi, menm si w wè bon sinyal ap tonbe, men e pa vrè market la. E pa vrè market la. A pa vrèman respekte vre. Sa w di a m wè l, m wè l tou, wi. Wi, w ap wè l, wi. A, w gade chak market yo diferan. Wi, wi, diferan. Pa egzanp, la se yon bebe abandone tou. Ou wè l? Men piti a, men doji a. Men sa se yon bebe abandone wosye. Wosye. Twazyèm bouji a fòme epi mache a moute. Monte. Ou konprann? M kòmanse wè, m kòmanse wè kòman w entèprete yo kounye a. Wi, men, e konsa. Kounye a la, si m wè bebe abandone besye sa, si m ap mete profit, kote m ap mete l? Si w ap mete take profit ou, w ap mete l nan rezistans lan, nan. Ok, la, nan rezistans sa la, ou konprann? M gentan idantifye. La, si m ap met stop loss, m ap mete l nan dènye, nan dèyè, doji a, doji a, dèyè doji a. E pou poze w. Ou mete l nan 137 386. Wi, e pou al mete l kòm stop loss, epi take profit ou, si w mete l nan zòn sa la, l ap ba w 138 248. Ok. E pou w ap trade sou market. E pou w al antre a low, ou al antre a low selon risk management. Ou konprann? Selon risk management. Nou te bay li nan Zoom, nou kote la, nou te bay 0 pwen. Monchè, e sa m poko fin metrize a. Ah, ok. Bay size, lot size yo, 0.00. Pa egzanp, si m gen 5000 dola, èske gen yon lot pou m respekte a 5000 dola nan account mwen? Ok. M ap fè sa demen pou demen konnen dezyèm kou a. Demen si Dye vle, m pral montre w kòman pou pran pozisyon yo byen e kòman pou kalkile risk management. Wi, sa yo, wi, sa yo trè enpòtan nan pratik. Wi, demen, yo m ap fè sèlman nèt. Nou fini avèk pati teyorik la. Oh, ok, ok. Nou ay bay sa yo pratik pou nou pral fè kounya la. Wi, sa yo, pratik yo tèlman pi enpòtan paske teori yo nou ka li yo, nou ka eseye konprann yo. Nou ka eseye konprann yo. Base nan sa w ban nou yo. Wi, ay pati pratik yo. Kounya la, demen si Dye vle m ap fè sa ki rele risk management, priz de pozisyon, e kalkil stop loss, kalkil take profit, tips. Kounya n ap wè bay sa yo demen. Lot size yo, ok. Lot size yo, n ap wè demen. M ap montre w kòman pou jere risk ou tou, sou mache a, pou genyen plis, pou pèdi mwens. Sa. Ok. Sou Forex. Apre sa, si m ap back toujou la, kòm m wè Zoom nan prèske fini, m ta lòt chandelye pou ou la. Ok. La, ki moun figi la, e la. La, gon, Kote w ye a? Ok, ou lòt bò? Nou a Harami. Harami. Sa se yon Harami. Nan top la. Nan top la. Wi. La m ye kote sa ale. Sa se yon Harami, Harami besye. Besye. Apa mache a bese vre, wè. Wi, men l pran ti tan pou l bese. Non, la, ale an choppy market. La ale an direksyon orizontal. Lè sa market la pa bon menm. Li pa bon, egzakteman. Li pa ale dirèk. Li pa ale dirèk. Men lè l rive la, li vin fè yon ti desann. Lè l rive la, l ba yon Harami ankò. W ap wè l la, men yon vè, yon wouj ankò. Sa vle bese kounya la. Li bese. Li pran pozisyon besye. La m rive la, li bay yon Harami, wi. La. Pou monte ankò. Non, sa pa yon Harami non, lè m gade, li sanble yon avalman. Men sa pi wo. Wi, yon piti, yon pi gwo, wi. Li vale ti piti. Sa se yon avalman osye. Osye. Mache a monte vre. Wi, li monte nèt ale. E sa yo, sa yo. Donk, yo vrèman enpòtan, ekstrèmeman enpòtan. Men ok, èske se size lot la k ap pèmèt ou fè valè kòb pou fè lè w antre nan trade la? Non, se kou mache a, se mache a monte se plis kòb w ap fè. L ap monte plis kòb w ap fè. Sa depann de lot size ou, pa vre? Wi, sa depann de lot size ou avèk kou mache a tou. Jan l ap monte, si fè plis monte, se plis kòb w ap fè nan pozisyon ke te pran. Nan pozisyon an? Wi. M pral fè w obsève sa nan ka pratik, pou lè w pral pran pozisyon. W pral obsève sa. Ok. Donk mwen rete yon minit, demen si Dye ve, n ap kòmanse a menm lè a pou faz, pou n kontinye avèk lot size, lòt bagay yo, enpòtan. A ki lè w ap pran, w ap, a 7 è oubyen 6 è? 6 è, 6 è pa bon pou ou? Non, m pa gen pwoblèm non, paske m te la a 6 è, but mwen... Wi, se mwen ki te an reta. Se mwen ki te an reta. Enben, ok. Enben, demen si Dye ve. Enben, m ap la a 6 è. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, ok. So, mwen espere patnè ap la demen si Dye ve, li menm. Wi, m kwè sa. E koneksyon, li te la jodi a, e koneksyon pa bon, li oblije kite Zoom nan. Ok, ok. Ya, pa gen pwoblèm. Enben, dakò. Ok.